Nou sou Zen Lemond. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l pou ou. Zen Lemond, se sèl platfòm YouTube ki pa janm nan bay manti. Rale ti chèz ba w, evite 2 a 3 zanmi vin tande avè w. Sa w tande a, w ap jwenn zen nèt nènènènènènèt. Bon, nou la, se pou nou manifeste solidarite nou. Solidarite nou avèk tout moun ki viktim, tout moun ki tonbe. Se yon batay n ap fè ansanm avèk popilasyon an. Nou gen plis pase 155 moun ki mouri soti 17 oktòb 2018 pou rive jodi a. Nou genyen plis pase 75 moun ki asasinen Lasalin. Nou genyen plis pase 650 moun ki blese. Avanyè, lopital Bèna Mez voye yon bilan ba nou ki ekstrèmman grav. Nou gen tout moun sa yo ki sibi arestasyon. E m kwè se moman pou nou reyafime angajman nou, pou nou rete kole avèk revandikasyon pèp la. Paske lè gen tout moun sa yo ki mouri, lè gen tout moun sa yo ki blese, negosyasyon pa posib ankò. Konpwomi pa posib ankò, kowabitasyon pa posib ankò. Nou p ap travèse kadav pèp la, kadav tout moun sa yo ki viktim, ki mouri nan batay, kadav tout moun sa yo ki mouri dèyè barikad, nou p ap travèse yo pou n al negosye kwakseswa avèk Jovenel Moïse. E sa fè yon lòt fwa ankò n ap di kominote entènasyonal la, batay la gon direksyon l ap pran, solisyon kriz la se demisyon san kondisyon Jovenel Moïse, se sa k pou mennen n nan pwosè Petro Caribe. Se sa k pou mennen l nan Konferans Nasyonal Ayisyèn Souverèn. E n ap kanpe tennfas sou teren an. Nou p ap fè lach, nou p ap bay legen, nou prale jiskobou, jiska la viktwa final. Tande, e se yon gwo batay n ap fè. Se yon gwo batay n ap fè, ou wè ki kantite viktim ki genyen. Bon, nou menm nou la, nou pa janm abandone fanmi yo, n ap pran responsabilite nou. Men lè w nan yon batay tou, fò w evite adopte estrateji emosyonèl. Paske advèsè a konn frape w pou w kapab gen yon reyaksyon emosyonèl. E Mohamed Ali ki se yon gran boksè, misye te toujou di gen yon bann boksè ki pèdi batay, se paske lè advèsè a frape yo, olye yo pran tan pou yo reyaji avèk dwate, avèk entelijans, yo reyaji avèk emosyon. Nan yon batay politik, fò w toujou gade sanfwa w, fò w toujou gade kalm ou, kenbe konviksyon w, men fò w pa janm sede a emosyon. Il faut rester sur le terrain démocratique pour continuer le combat jusqu'à la victoire finale. Fò nou pa janm al nan yon estrateji ki pou mennen nou nan yon sitiyasyon kote nou pa kapab kontwole. Men tout sa nou dwe fè pou n ajiste estrateji nou pou n gen viktwa, n ap fè l, men emosyon pa ladan l. Ou viktim nan kesyon aji avèk emosyon an deja, non? Kòman? Ou viktim de sa deja? Non, m pa viktim de sa. M ap pale w nan kad estrateji de konba. Wi, nou viktim paske se opozisyon k ap antere kadav la jodi a. Bon, m poko konnen sa l ap vin di. M poko diskite sou sa, m poko vle reyaji sou sa. Nou gen yon reyinyon maten a 11 è, petèt se la kesyon sa a kapab debat. Pa.